lougawou Indiana ta pèmèt anpil pou w ta wè mwen menm parèt nan yon vil pou w pa vin chache m pou m vole. Sa se yon ensilt. Byen dwòl pou m ta rive yon kote pou yon lougawou pèmèt ou pa vin chache m pou vole. M lougawou Indiana, si ta gen lougawou Indiana, tout lougawou Indiana sou sanksyon. Tout lougawou Indiana sou sanksyon. Mwen menm ankò Kandji m bay tout ti lougawou sanksyon. Pase pou mwen menm pou m ta yon kote pou pa gon lougawou k vin chèche m pou m al vole nan vil la la. Hein? Sa t ap yon ensilt. Mwen konfime pa gen lougawou Indiana. Paske si ta gen lougawou, lougawou ta sipoze vin salye mete yon gran tèt, e tankou yon tèt masisi lougawou Indiana lougawou. Yon lougawou pa ta ka pèmèt pou m la nan yon vil pou lougawou a pa vin chèche m pou m al vole. Li pa bèl. Mwen vrèman ensilte, m vrèman fache. Antouka, Francky avèk franchman marabou, youn nan marabou mwen manje nan marabou, mwen manje nan Francky nan gou de sa, mwen pa rien à reprocher, gen Ralph ki te vin chèche nou airport la, ki bay yon pakèt bon enèji, ki bay pakèt bon bagay. Ralph, mwen vrèman kontan.